Èske se vre? Ban m reponn ou trè klè sou sa. Wi, m travay nan Site Solèy. Paske Site Solèy se kote m te fè 14 zan, e m gen relasyon avèk Ti Ougan, m gen relasyon avèk Ti Gabriyèl, m gen relasyon avèk Iska nan Belekou, qui sont pour moi aujourd'hui les leaders de ces zones. Je ne suis pas responsable du désarmement des hommes armés de Cité Soleil. Il y a une police nationale pour ça. Se pa wòl mwen sa. Men se yon sèl bagay m konnen. M pa janm finanse nèg pou zam. M finanse nèg pou match foutbòl, m finanse nèg pou kaye eskolè, m finanse nèg pou fè pwogram sosyal. Parce que quand il y a une absence de l'État dans une zone comme Cité Soleil, Ti Ougan remplace l'État. Ti Gabriel remplace l'État. Iska remplace l'État. Lolo remplace l'État. C'est la réalité. Ti Kwa remplace l'État. Chinwa remplace l'État. Donk ou pito konpoze avè yo, ou pito konpoze avè yo menm, ou pito konpoze avè yo kon konpoze ak fakilte de medsin pou ou te pase ladan li, ki pa gon bon laboratwa jodi a. E ekòl nòmal ki pa gon bon laboratwa, ou pito konpoze ak moun sa yo pito. Non, wi, paske se popilasyon dezerite a m ap ede. Se moun ki pi pòv yo m ap ede. Moun ki pi pòv ke w sot ap di ke se yo pou te jwenn kòb ona a, se yo m ap ede. Wi, sa ede yo jwenn kòb ona a pito. Non, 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 se pa kòb ona a pa pou sa. Se devwa responsabilite sosyal mwen. E sa m pa gen pwoblèm avèk sa ditou, ditou. M pral rakonte yon istwa pou w ka konprann. M gen yon lekòl Site Solèy ki gen 2200 timoun. Timoun yo pa peye ekolaj, yo pa peye inifòm, yo pa peye dwa denskripsyon, yo pa peye manje. Yo jwenn manje chak jou. 2200 timoun. Ane dènyè nou fè 98 pousan de d'aprobasyon, de reyisit nan nevyèm ane fondamantal egzamen nasyono. 98 pousan. 2000 timoun Site Solèy. Mwen jwenn yon don pou m konstwi yon nouvo lekòl ke m envite w al vizite avèk radyo a, al fè yon repòtaj. Lè pou m fin fè apèl dòf la, gen yon fim dantrepriz ki genyen l, fim lan di m li pè al travay Site Solèy. M rele Ti Ougan, Ti Ougan di m Dòk, di fim lan vin travay travay li, pa gen anyen k ap rive l, m responsab sekirite l. Men Ti Ougan, moun sa yo pa gen, pa fonksyone a zam. M pa konnen. Se pa travay mwen. Se chak ou wè yo toujou san zam. M pa janm wè zam, m pa janm wè zam nan men Ti Ougan. Ti Ougan kanpe chantye a 6 mwa apre. Kanpe chantye a. M rele m di Ti Ougan poukisa ou kanpe chantye a? Li di m paske teren baskèt la twò piti. Dòk. M di wi men m gen yon 2000 mèt kare m te mande lafami Meuse akote a. Si m te jwenn li m t ap fè yon gwo teren foutbòl. Ti Ougan pran li? Non, Ti Ougan pa pran l. Li pa pran l. L al jwenn papye, li jwenn papye a. Yo ba li l. Yo bay lekòl la li. Se sa m konn de Ti Ougan mwen menm. Se aksyon sosyal ke l fè m konn de li. Men ou pa travay Anèl li menm nan Site de Dye. M pa konn kiyès ki Anèl la. M pa travay. Non, m pa travay Anèl. Mwen menm se Site Solèy ki enterese m. Kòm ou mande m poukisa m pa al bay, m di w Site Solèy enterese m. Site Solèy. Mwen fè 14 an Site Solèy. Ok, Site Solèy enterese m. Ou te pote yon bon lopital pou yo. E m ap toujou kontinye bay èd kapab m kapab paske Site Solèy se lakay mwen. Se lakay mwen, ok. M fè 14 an la, lè w fè 14 an nan yon vil, li ret lakay ou. Donk, tanke gen moun k ap travay Site Solèy ki vle fè byen, m ap travay avèk yo. Donk ou pa panse pwoblèm sa Aristide gen avè w, paske si w al nan site a e basyon. Bon, koute, se Aristide ki konn ki pwoblèm li gen avè m, se pa mwen ki konnen. Non, si w al anndan, ou konnen se pou li li ye, se lè w vle travay. Se lè w vle travay. Men m te travay la avan l te parèt. Li pa kòman pou li li ye a. Al mande moun Site Solèy si Site Solèy se pou Aristide non. Alò gon mèt, li gon mèt. Si w antre ou pale l mal anndan, ou konnen. Se pa vre, se pa vre. Se pa vre sa w di a. Se fake news ankò. Ah bon? Wi, fake news. Ok? Fake news. Yo di w pi alèz anndan ke Titid. Definitivman. Ok? Definitivman. Ok? Ou te mèt al, ou te mèt al nan Site Solèy, al fè ankèt. Ok? Donk, kèlkepa, Site Solèy se lakay mwen. Dènyè kesyon. Non, kite m fini. Moun Site Solèy ke m ap pale avè yo a la, yo konn sa trè byen. Yo konn kisa m te pote pou yo nan lekòl Sent Katrin, nan lopital Sent Katrin. Yo konn kisa m te pote pou yo nan lekòl Boston, nan sant Chapi. E n ap toujou rete pwòch yo pou nou pote le maximum de sipò n kapab pote pou yo. Fake news. Bon, m kòmanse pa fake news. Bravo. Fason, Bravo. Yon fake news, yo di w se CIA. Bon, sa moun pa pral di wi ou non, paske bagay sa, se avèk depatman deta yo jere l. Men yo di Boulos nan sektè prive a se yon CIA. E si m di w yo di Yvnè se yon CIA tou? M ap di non. Enben, m ap di w non. M ap di w non. Osi senp ke sa. M pa gen paspò ameriken mwen menm. M pa gen paspò ameriken. Ok. M pa gen paspò ameriken. Je suis né à New York, j'ai un passeport haïtien. Je suis né, en 2011. Je suis né, non, pa an 2011. An 2011 ou pa t gen yon paspò ameriken? Non, non. Ditou. Ditou. An 2008, m pa t gon paspò ameriken. An 2006, m pa t gon paspò ameriken. Ou pa gon paspò ameriken ditou? Ditou. M gon viza ameriken sou paspò m. Je suis né avec deux nationalités. Je suis né haïtien. Je suis né haïtien, je suis né américain. Je suis né de père et de mère qui sont des Haïtiens d'origine. Parce qu'ils sont nés en Haïti, de père et de mère haïtiens. Donk, selon sa konstitisyon di. Selon la konstitisyon di. Je suis né américain parce que je suis né sur le sol américain. E ou wè kesyon sa a, premyèman, je ne suis pas américain. Men wè kesyon sa a, mesye, si nou pa pran l nan yon deba nasyonal, tout nèg ki o Chili jodi a k ap fè pitit, tout nèg ki New York jodi a k ap fè. Ou pa bezwen defann yo, ou pa bezwen defann yo, ou menm ou klè deja. Kite m fini. Non, non, kite m. Mwen menm mwen klè. Men m gen dwa defann yo. Sa pa anpeche m pa ka defann yo. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen fin, se paske m fin klè. Se, si m pa t klè, si m pa t klè, m pa ta ka defann yo, paske ka di, se tèt mwen m ap defann. Men m fin klè. M pa gen anyen pou m wè. J'avais droit à deux nationalités, j'ai choisi la nationalité haïtienne. E fò m di w ke chak fwa m rive nan imigrasyon amerikèn, ofisye a gade l di m, men w fèt New York, kouman fè ke w ayisyen? M di paske m renonse a nasyonalite amerikèn nan. Li di m li pa konn rankontre sa souvan. C'est mon acte de foi dans mon pays. J'ai 62 ans, Yvener. J'ai passé un an en dehors d'Haïti. 61 ans en Haïti. Toutes mes études en Haïti. Non, alò, 60 ans, 60 ans en Haïti. 61, m di w, 62 ans. M fè un an en dehors d'Haïti, 61 ans ici. Men pa kont, mwen di, dosye nasyonalite a. Kote tout klas mwayèn Ayiti jodi a, pitit yo fèt Ozetazini. Tout moun k al o Chili, pitit la ap fèt o Chili. Èske n ap elimine antyèman sitwayen sa yo dan lavi politik ayisyèn? Sa s on kesyon pou lavni, pou lavni d'Ayiti. Ki nan deba, nan konferans nasyonal la pou yo mete l. Ki pou yo mete l nan deba. Paske s on kesyon ekstwòdinè, ou konn pou kisa? Paske lè nou bezwen yon konsiltan, n al chèche nan tout peyi, pandan ke nou gen de Ayisyen byen fòme, men paske yo te oblije pran yon nasyonalite amerikèn, yon nasyonalite kanadyèn, nou pa ka sèvi avè yo. Lè Ti Nawomi chanpyon, nou rele l, nou rele l, nou ba l, nou fè yon ti tenten avè l. Men tout avan, nou pa t rekonèt li kòm Ayisyen. Nou te di japonèz li te ye. Men se kounye a nou rekonèt li kòm Ayisyen. Fò deba sa a fèt. Men moi, je te réponds encore, je suis haïtien, né de père et de mère haïtiens, qui eux sont nés haïtiens. Doktè Réginald Boulos, se soti nan Site Solèy, fakilte de medsin, etsetera, jèn etidyan an Ayiti, pa kandida pou 2022. Kandida a prezidans. Absoliman pa. Absoliman pa. Men pi gwo pwoblèm ou gen la wi. Absoliman pa. Tout moun panse ou kandida wi. Absoliman pa. Fake news. Piga e Trump w ap repete. Hein? Piga e Trump w ap repete nan radyo epi anndan kè w. M p ap repete Trump ankò. Fos nouvèl. Fos. Fos nouvèl. Paske gen anpil pwoblèm petèt ou ka rann ou kont ke w ap genyen, se nèg yo di ou kandida pou 2022 rèd. Monchè, ban m di w yon ti bagay. Si se pou sa nèg yo bay peyi ap ban m pwoblèm, nèg yo pa renmen peyi yo. Nèg yo pa renmen peyi yo. Paske ou t ap fè yon bon prezidan. M pa di sa. M di sètadi ke si w nèg ou se yon òm politik, se sa k enterese w jodi a, se al anmède Reginald Boulos paske w panse l kandida, ou pa renmen peyi w. Al chèche yon lòt bagay ou fè. Paske mwen menm se travay m ap travay. M ap kreye anplwa. Mwa sa a, m ap reouvri Klèsin, m pral bay 150 moun, 150 moun anplwa. An desanm 2019, m ap ouvri Delimat Tijo, m pral bay 150 moun anplwa dirèk, 1000 moun anplwa endirèk. An 2020, m ap reouvri Dèlma 32, Dèlma 30. Donk, m ap di moun Dèlma, zanmi m yo, paske se pa yo ki te vin dechouke Dèlma 30, se pa yo ki te vin dechouke Dèlma 32. Tout moun konnen, se voye yo te voye. Kiyès? M pa janm konn ki moun, sa pa enterese m. Moi, je regarde toujours devant. Non, men si w ka wè pa, se pa moun. Ou ka wè kiyès ki voye l. Non, m pa ka wè. Ou fè diferans lan. Non, men koute, si w wè yon gwoup moun rive, sot depi lòt bò ap desann, depi nan riyèl Nazon monte, vin, m konn se pa yo wi, men m pa konn ki ki voye yo. Ou panse se sa k enterese m? Se devan m ap gade. Se devan m ap gade. Sa vle di ke, petèt ke nèg te panse yo te fin avè m, 6, 7 jiyè. Epi jodi a yo pè m paske yo di m kandida a la prezidans. Yo pa bezwen pè m. Fake news. Men yo di w vann Delimat yo. Absoliman pa. Absoliman pa. Fake news. Fausse nouvelle. Non, pa gen anyen ki di yo di vrè sou ou alò. Men ou sot di m, mèsi bokou Yvener, ou di m ke se paske moun yo panse m kandida a la prezidans, y ap lage fake news. Paske yo di pa okipe Boulos, li vann tout Delimat yo. Mèsi bokou Yvener, paske ou konn sa w sot montre pèp la la a. Ou sot montre pèp ayisyen ke tout sa y ap di sou Reginald Boulos, se paske yo pè Reginald Boulos kòm swadizan yon kandida a la prezidans. Donk y ap voye flit sou li. Se flit sa rele. Ok? La reyalite, se ke Delma, Delimat toujou ap konstwi. La réalité c'est que Delimat Klèsin ap ouvri nan 3 semèn. La réalité c'est que m ap konstwi pi gwo sant de konvansyon nan peyi a, nan El Rancho. La réalité c'est que m ap konstwi 3 sal sinema dèyè El Rancho. Se sa k la réalité. M se yon envestisè ki kwè nan peyi m. M se yon homme du secteur privé ki respekte les lois de ce pays. Se sa k fè yo pè a. De dènye ti bout kesyon, Jovenel Moïse pa ba w okenn avantaj depi l monte a? Absoliman pa. Absoliman pa. Zewo. Si yon moun gen le kontrè, l te mèt vin montre l, m ap fèmen tout sa m genyen. Men se youn nan premye kote l al vizite, kote w la, l al wè w nan El Rancho. Men l al vizite anpil kote, l al vizite Brasserie La Couronne. Poukisa se mwen, se mwen site mwen site? L al vizite Brasserie Nationale, l al vizite yon bann kote, epi w di se mwen l vin vizite. Men se yon pwojè enteresan, un président de la République doit le faire. C'est son devoir. Parce que c'est des emplois que je crée. C'est de l'investissement que je fais dans le pays. Kisa yo vle? Yo ta renmen ke m vann tout bagay m al vire do m? Si se sa yo ta renmen, yo p ap janm jwenn li. Je vais mourir dans mon pays. Yo p ap janm jwenn Reginald Boulos pati. M rete 3 minit, m ba w 3 minit lan pou kont ou. Bon, écoutez, je crois qu'aujourd'hui, j'ai peut-être réagi et avec toute la passion qu'on me connaît. Mais aujourd'hui, le temps est nécessaire pour l'union. À tous mes amis du secteur privé qui sont dans le bon chemin, je dis continuez à faire ce chemin. À mes amis du secteur privé qui sont dans la contrebande, la corruption et la fraude, je dis rejoignons-nous pour que ce pays puisse sortir de là où il est. À mes amis parlementaires qui n'ont pas voté les lois sur le crédit bail, qui ne sont pas prêts à prendre l'amendement constitutionnel et qui refusent de moderniser les lois, je dis, mettons-nous ensemble, travaillons ensemble. À la population haïtienne, je dis, m konprann nou. Nou pa ko wè kote n, nou pa wè sa n jwenn nan swadizan stabilite sa a, se sa k fè w vle kraze l. Men kraze brize pa janm rezoud anyen. Jodi a kraze brize 3 Delimat met 673 fanmi e prèske 10 000 moun o chomaj. Reginald Boulos ap travay ankò, men moun sa yo poko jwenn kòb la pou yo travay. Donk, mon mot aujourd'hui, il est temps. Tou di l pou Faval tou, paske m wè moun yo ap di, ou pa di anyen sou bagay Faval la. Faval pa konsène m. Tout Boulos pa Boulos. Faval pa konsène m. M ap tou di l yon fwa pou tout. Faval pa konsène m. M pa t manm Faval. M pa t manm konsèy d'administrasyon Faval. Alò gen 200 Boulos nan peyi a, tout sa Boulos fè se Reginald Boulos. Faval pa konsène m. Tout Joseph. Ok, men n ap fè sa kounye a. Depi Joseph tiye yon moun, n ap arete tout Joseph. N ap fè sa, ok. Ann ale dans la non-exclusion. On a prêché depuis 2000, depuis 91, on prêche la violence et la haine dans ce pays. On a fait assassiner la jeune policière Christine Jeune parce qu'elle disait la vérité. Aujourd'hui, je crois qu'il faut arrêter de se tirer les boulets rouges. Pito n mete tèt nou ansanm, nou pa nan eksklizyon. Ann pran responsabilite pa nou. Mwen menm, mwen pran responsabilite pa m. Pa gen anpil nèg sektè prive k ap vin dèyè mikwo sa a, k ap pale jan m pale a. E li gen anpil risk ladan l. Men, poukisa n ap viv si pou n mouri nan 15 an, nan 20 an, epi n kite Ayiti kote n ye la a? Ann nou tout met ansanm pou nou inisye vrè chanjman an nan peyi Dayiti, dans l'union et dans la paix et dans l'amour. M kwè ke se la pou n ale. Pa bliye ke se linyon ki te fèt, ki te bay lendepandans. Se tout yon mouvman ki te bay endepandans. Nou ka fè, nou pa janm pran endepandans ekonomik, endepandans sosyal la. Ann fè endepandans ekonomik la, ann fè endepandans sosyal la. Mèsi anpil, nou tout ki t ap swiv emisyon sa a. Nou pran yon ti ralonj de 8 a 10 minit, paske doktè a gen anpil pawòl pou l di. Mwen wè gen anpil moun ki reyaji la, gen moun ki di doktè a konvenkan, gen ki di doktè a se menm moun yo, etsetera. An reyalite, nou chak te patisipe e m pote sa m kapab nan kesyon moun yo. Mèsi anpil, doktè Reginald Boulos. Nou espere yon pwochèn fwa ou kapab reponn envitasyon RSF. Donk, nou se yon pwojè. Merci Yvener, et encore une fois, bonne année à tous les auditeurs de RSF. Mèsi tout moun. Randevou a se pita avèk Jacky Cantave, Rosmy Pétion, Joris, pou Ti Bat.